Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Si w se yon nouvo sou chanèl la, m ap di w byenveni e m ap mande w pou w kapab abòne epi peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo ou kapab jwenn li. Sa w bezwen fè nan telefòn, depi w vin sou chanèl sa w abòne, w ap jwenn tout chak lè n lage yo. N ap pase nan videyo a dirèkteman. Nan videyo nou pote pou ou jodi a, nou vin montre w kijan pou pa pèdi okenn kontak sou telefòn ou. Kijan pou pa janm pèdi okenn kontak sou telefòn ou. Men avan tou, n ap asire w ke ou gen yon kont Google. Ou gen yon kont Google sou telefòn nan. Yon kont Google. Bagay sa tèlman enpòtan, fòk nou pa janm bliye kont Google nou. Ok, m pral montre nou. Pou fè sa, w ale nan kontak telefòn ou. Men ni, kontak. Men ni. Ou klike sou li. Lè w rive nan kontak, ou peze 3 ti ba sa yo men ni, agoch anlè. Men ni. Epi w glise desann. Epi w ale nan paramèt. Lè w rive nan paramèt, l ap ba ou konsa. Wè, ou peze ekspòte. Wè, ekspòte. Ekspòte. Wè, yo di w exporter vers fichier VCF. Ou peze l. Epi, yo ba w antre non fichye a la, men ni, m ap kite l kontak pwen. Epi w anrejistre. Ok. Wè, la m anrejistre la, men ni, ok, li fini. Yo di, exporter de contact terminé. Ok. Kounya la w ap tounen, ou tounen, ou ale nan mes fichiers, men ni. Ok. Lè w rive nan mes fichiers, w ap chache kontak, men ni, kontak. Ou klike sou li, wè, yo tou di w konsa, enregistrer les contacts importés sur. W ap mete l sou yon kont Google, ay plizyè kont Google m gen sou telefòn nan. Ok, m ap mete l sou sa pou m montre nou. Ok. Wè? Wè kounya l ap fèt la. Men ni l ap mache. N ap pran yon ti tan. Wè, ay tout kontak yo ki prale sou kont Google mwen an. Ok. Li fini kounya la. Kounya la ou p ap janm pèdi okenn kontak sou telefòn ou. W ap annik achte yon lòt telefòn. Si telefòn sa pèdi, w achte yon lòt. Ou annik antre kont Google la, ou tou jwenn tout kontak yo. Se videyo sa n te pote pou ou jodi a. Mèsi dèske w gad videyo a jiska lafen. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo.